Bon cheri, kisa w fè m la? Men kisa m fè w? Yè m ap tann ou la, e kòm m ta di w ou ban m mato ou pa vini. Gad jis kilè w vin jwenn mwen la. Men cheri, m santi m about. Paske m pa ka nan yon relasyon ansanm avè w, chak ou di m vin kote w, lè m vini, se plede fè sèks avè m, tout vire tounen sèks, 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 sèks. Men kòmsi m santi m about. Poukisa w about la la cheri? Ou pa konnen depi m renmen fò n e fò n goumen? Ah bon? Wi, mwen menm e pou sa m renmen. Pou sa w renmen? Ya. Gen yon jou nou gen pou nou nan kay. Fòk nou panse avèk avni nou. Fòk nou panse lè nou gon timoun kijan n ap jere l, kijan n ap viv lè nou nan kay. Pa ka vire tounen sèks, sèks, sèks. E pou sa ou fèt menm? Ou pa konn bouke? Gen kè w ap mande m sa k gen ankò menm. Sa vle di w pa patnè m? E pa de kesyon de pa patnè men. Nou lage m nan yon vye malpwòpte men. Ki malpwòpte li ye la? A monchè, ou pa t dwe joure tifi a vre non menn. Kot sa l te fè la mesye? Woy! Bon ou fè m nève nèt kounya ou ka fè m retounen. M pral ba w. Imajine w Lady an tou kout. Hein? Lady a sanble yon boutèy Felina l ap fè w fè yon bann kaka bagay pèdi tan men. Non men li pa t fè m fè bann kaka. Li pa ka fè pèdi tan baz. Bagay yo pa fèt konsa monchè, ou pran tifi a w ap joure l kounya w mete m nan yon mizè mwen menm. Yo wè, e tankou yon prezidan, m te prete sèman baz. Ou konn poukisa baz la te fòme? Men. E pou n fè kaka, n ap fè kaka. An sa di fè kaka. Byen rapid wi. Ou pa dakò kaka baz? Sa pa yon kaka w fè la non men. Sa m fè la? Sa se yon kaka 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 nèt ou fè la wi. A monchè. Mwen panse l pa t ap pwononse menm jan menm non men. Sa se yon kaka. Se vre n vini pou n manje, nou vini pou n manje gaspiye fanm men. Men se pa nou pa vini pou n joure fanm men. Bouke, pou jan bagay sa gou m pral bouke cheri. Pa fè sa non. Bagay, m wè ou vin pale de bagay avni. Ki bagay sa? Bagay sa pa vin nan tèt mwen menm cheri. An sa vle di jan w ye a la konsa w ap rete? Menm si ok, menm si se pa avè m marye, ou p ap janm marye. Ou p ap janm gen timoun. Lè w gen timoun nan kòman l ap fè? M poko sou sa mwen menm. Ou poko sou sa? Non. Fò m plimen cheri. Fò w plimen? Ya. Enben e pa jan de moun tankou m w ap jwenn cheri. Li dwat patnè. Se konsa nap kontinye mesye map kite map kite vye baz sa mesye. Woy! Pa janm di kapòt di an. Ou kite baz la m pral nan moun dò kote w ye a. Se si m vle vini kounya. Yo wè mwen menm m nan kaka. Kaka sa wap di an la vale m. Yo wè mwen menm sa m di w nan baz m konnen l klè. E pa bagay map chache pou m bay menm. Oh oh men. Sa gen la? Dexter. My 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 brother! Men frè m yo, men dread ou pa fon si, e sak fè w. Sak pase menm mesye? Ey talè mesye, sispann mande mesye. Sak pase? Madanm mwen rele m wi. Ah, fèmen telefòn sa m rayi avè l la. Madanm ou kolo la, lanmèd a madanm ou an. Yo, sak pase? Ou gentan konn prensip lan deja, fè kaka w ap di madanm ou an, m ka fout kraze telefòn ou an. Yo! Ki kaka misye ap pale la kounya menm? Sak pase? Misye Yo baz m te tou bezwen w frè m pandan misye pral radote afè m. Sa ka te fè m avè a m pa renmen li pa fè m ni ankò mesye. Ok bro, kòm sa te fè w mal, mwen espere w sa li pap refè l ankò tande. Men nèg kap pale. Ah monchè. Ki kaka sa? M pa di w sa baz, m pa ba sou ankò baz. M fèk kare fè kaka. Yo ledi a grizon baz, on vye babi menn. Yo m fèk kare fè kaka, wè e kaka m la m fè map fè kaka. Fout. Wap fè kaka nan lòt baz, se pa nan baz sa zanmi. Wè n vin la e pou n manje, e pou n manje fanm menm, se pa pou ap jwe fanm. Kòk ou gentan fè gali frè. Mwen m pa nan eklere wi baz. Ou menm wap damou mwen menm pape m map pape l. Yo wè frè m nan e bò kote m li pran. Ou pa vin la pou m damou nou menm. Ou gen pou fou. Ou gen pou fou oubyen ou gen pou bon pwazon. Se jis yon konsèy mwen bezwen nan men w. Vrèman, m panse w rive nan bon moman la kounye a, pale avè m. Ok. Mwen sot kote Clarensky, jenòm ki swadizan mennaj mwen an. Depi m kote l, oubyen l ap pale nan telefòn avè m, se sou sèks sèlman li kanpe. Lè kòmsi m ta anvi vire nan lòt sijè, pale de avni, lòt bagay, kòmsi li fache sou mwen. Sa pou m pale ki pou fè l plezi a, se sèks. M pa wè kisa pou m fè nan sans sa. M pa wè. Charles bon m di w. Depi w wè se konsa l aji avè w, li pran w pou sèks fanm li. Epi tou, li t ap enpòtan tou pou w ta gad nan kaye misye pou w wè èske non w la. Ki kaye konsa? Kaye sèks friend li yo. Gade yon kaka Lady a. Bon se bak chat ap djòl wi menn. Ba la fèm mal li di. Kèt manman w ou twò lach monchè.